Kòman nou ye guys, se Vicky se Fashion modèl jenès lan. Jodi a la, m pa vle okenn moun fokis ni tèt mwen, ni bab mwen paske yo pa fèt. Sak fè sa, paske Vicky se Fashion nou an tèlman ap ban nou sèvis, li pa vrèman gen tan, e designer cheve m nan, li pako gen tan pou l vin clean tèt mwen pou mwen. Ann ale! Kounya w dwe wè m avèk bèl chemiz sa a, ou dwe di, oh, kote Fashion prale avèk chemiz pakèt koulè sa a, pil dizay sa a? Gade lò l on chemiz, hein? Ayisyen pa renmen mete chemiz pakèt koulè. E mwen menm, Vicky se Fashion, nan koze fashion nan, nan kominote ayisyèn nan, m ape tire sa. Paske bagay sa yo, yo fè sware, lè w pral nan yon bal, ou pral nan yon bal Klass, ou pral nan yon bal Tropicana, ou mete bagay sa sou ou, se tèt chaje anndan yon bal. So, mwen Vicky se Fashion, m ape tire sa nan kominote an. Ebyen, ann gade avantaj ki genyen nan yon chemiz ki gen plizyè koulè ladan l konsa. Gade pou wè. Chemiz sa, se yon chemiz ki gen plis ke nenpòt 7 koulè, pou m pa di 10 koulè. A wi! Li prèske gen 10 koulè. Enben, èske w konnen 10 koulè ki nan chemiz sa a, ou ka mete 10 koulè pantalon avèk chemiz sa a? Sa w gen yon sezi a? Yes! Ou ka mete 10 koulè pantalon avèk chemiz sa a, paske tout koulè ki nan sa a, ou ka mete l avè l. E m pa bezwen pale w de nwa. Nwa ou konnen li ofisyèl, ou ka mete l avèk kèlkeswa koulè. Tande, mwen menm Vicky se Fashion nou konnen se ris sa ke m renmen. Nan koulè sa yo, m pa konnen ou menm ki koulè ke w t ap chwazi, but Vicky se Fashion li menm se ris lan. Se koulè ki pi dwòl lan, ki pi move a tou l pral chwazi. Ki koulè ke m pral chwazi? Ban m moutre w ki koulè pantalon. Enben, Vicky se Fashion li menm nou konnen se risk. Enben, mwen chwazi wouj. Kèt! Vicky se wouj avèk chemiz sa? Wi, mwen chwazi wouj. Enben, nou pral wè ki soulye ke m chwazi. Ann gade. Tande, kòm chemiz lan deja wouj, pakèt koulè, e pantalon an wouj, enben, sa n ap fè, n ap etenn li avèk nwa, soulye nwa. M pran loafer shoes ki nwa pou nou mete ansanm avè l. Paske nou pa vle kenbe twòp koulè anba a li menm. Paske anlè a gentan gen anpil koulè, plis pantalon an gentan wouj ki cho, epi malgre chemiz lan gen nwa ladan l tou, nou pran yon loafer nwa pou nou mete. Ann gade kijan outfit lan ap soti. Manman frenk! Manman! Mesye, pou yon flannè di m ke w pa renmen stil chemiz sa yo, hein? A ki santiman pou di w pa renmen stil chemiz sa? Gade kijan chemiz sa chita sou mwen pou wè. Gade pou wè. Gade dèyè chemiz lan pou wè. Kounye a w vle di m w al nan yon bal la, w al nan yon bal Klass, w al nan yon bal Tropicana, kèlkeswa bal lan, gen moun nan k ka fre pase w? Mesye, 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 swiv Vicky se Fashion tande. E pa bliye guys, chemiz sa tou, ou ka kite l deyò tou, jan l fèt lan, nou wè. Si ke w santi w pi comfortable avèk deyò a konsa, so it's ok, ou ka toujou mete l konsa. Ok? So, vin di m kounye a, si w renmen outfit lan, e si w pa renmen l poukisa. Si ke w t ap gen chwa pou fè yon lòt koulè pantalon, ki lòt koulè ke l t ap ye ki lan chemiz lan? Let's go. Di m nan kòmantè a. Vicky se Fashion, li pa lòt.